Sou kanal la, jodi a, sa nou jwenn sou kredi, sou kanal la. Mwen salye pèp Wanament la an jeneral. Jodi a, m te gon misyon pou Gran Nò a. M t ap santi m endinye pou m pa t vin gade nan ki nivo kanal la ye. Paske nou konnen sa ki ini nou ansanm jounen jodi a se kanal Rivyè Masak. Jodi a m p ap janm sispann remèsye moun Wanament. M p ap janm sispann remèsye nèg Bsap yo. Bsap yo sitou ki kanpe tay avèk popilasyon an. Jodi a, m panse nèg Bsap sa yo, kominote ayisyèn nan sipoze pote soutyen ak tout fòs yo bay nèg Bsap yo. Jodi a m wè gon mache prese vrèman vre pou kanal la fini. Gon mache prese, fòk kanal la inogire. Men pa malè! Pou kanal sa ta inogire, pou nèg Bsap yo pa gen kote pou yo loje. Pase sekirite kanal la, se nèg Bsap yo. E anvan kanal la, nou konnen kijan la te ye. La son kote kadejak te konn fèt, son kote vyòl, tout jan de bagay te konn fèt. Nèg Bsap yo te konn goumen kont vòlè, kont kadejak, kont tout bagay nan perimèt sa la. Jodi a nou vin jwenn benefis se kanal la. Pi gwo bagay n ap mande ak kominote entènasyonal la, ki se dyaspora ayisyèn nan, k ap sipòte kanal la, sipòte nèg Bsap yo pou kay yo, pou lojman yo konfòtab dabò. Si n gen malè nou inogire kanal la, nou pa fè lojman pou nèg Bsap yo, pou nou pa fè inogirasyon avèk tout lojman pa nèg Bsap yo, a nenpòt kèl moman, yo ka vin anpwazone dlo a ba nou. A nenpòt kèl moman, travay sa ka pase an ven. Jodi a batay k ap fèt la la, si n te fè yon 1803, nou ka fè yon 2023. Vle di 220 tan apre, batay pou nou ki te batay Vètyè, pou n te debouche avèk endepandans nou, m panse ke yo retire chèn nan nan pye nou, yo mete l nan tèt nou. Jodi a Arab vini espesyalman sou kanal la pou l remèsye chak grenn patizan, senpatizan ki te kolabore pou kanal sa te ka reyisi. E se si fò n rive kote n bezwen rive a. Nou pa pou yon sèl kanal, nou pou plizyè kanal. Nou mande avèk patizan, senpatizan k ap sipòte komite kanal la, sipòte nèg Bsap yo. Pase nèg Bsap yo, san yo menm, nou ka pèdi kanal la. Paske se yo t pou rete la pou sekirize kanal la. Se yo t pou rete la pou yo pa vin anpwazone dlo a ba nou. Jodi a, m ap mande dyaspora ayisyèn nan, kòm se nou menm ki pote soutyen avèk kanal la, pa gen leta, se yon chèf gang ki nan tèt peyi a ki se Ariel Henry, ki touye yon prezidan pou l te ka pran pouvwa. Jodi a m panse Arab ap santi l fyè lè l vin la, kanal la ap inogire, epi lojman Bsap yo inogire ansanm avèk kanal la. Epi tou, n ap di pèp Okap la, nou wè chak kote Arab pase se je pèp la m vin kale. Jodi a rèv Jovenel Moïse yo pa ka mouri. Ou wè pou kanal sa a? Jovenel mouri pou kanal la. Kanal sa a, Abenadèl, se pa mwen ki di l, se yon, se laprès dominiken ki di Abenadèl bay 4 milyon dola pou touye Jovenel Moïse. Jodi a m panse kanal sa a, se sou san Jovenel Moïse ke l fèt. Jodi a gen yon pakèt politisyen tradisyonèl, gen yon pakèt oligak, menm si w wè yo vin la, yo pa pou kanal la vre non. Moun pou n remèsye, se pèp Wanament la, se nèg Bsap yo. Premye moun pou n remèsye, se pèp Wanament la avèk nèg Bsap yo. Paske gen anpil moun wè t vin la, se la pou yo vin pran lidèchip la, yo vini. Men yo pa pou kanal la vrèman vre. Yo wè se la pou yo fè views, yo vini. Jovenel Moïse pou kanal sa pat reyisi. Jodi a, kanal sa a gen san Jovenel Moïse ladan l. Kanal sa a gen san Jovenel Moïse ki koule pou li. Jodi a, Abenadèl ou wè ki vin sèvi nou pèsekisyon e pa konsa konsa. Jodi a, m ap mande pèp ayisyen an, nou te fon 1803, nou ka fon 2023. Paske 2024, s on ane liberasyon l dwe ye pou peyi a. Nou pa dwe nan tete lang avèk gang. Yon sèl bagay, nou tande lis Loni. Lis Loni an pa anyen non. Yon sèl bagay m ap di nou, depi lis la sòti, yo di w se entèl ki te konn bay zam, achte manchèt ou, file l de bò. Si Arab la pa ka ba w manchèt, antre nan magazen achte yon manchèt file l de bò. Yo di w se Ti Jak ki bay zam, ki fè w pa ka sikile avèk okipasyon, anben, achte yon manchèt, afwonte Ti Jak. Paske jodi a n bezwen peyi a. Dyaspora nou wè la a, dyaspora nou wè la a ki envesti nan kanal la, ou konn poukisa l envesti? Paske yo gen rèv pou yo tounen lakay yo. A chak grenn dola nou wè dyaspora bay la, e pa kado l fè nou kado l. Paske rèv yo se tounen lakay. Lè yo gen 40 an, 50 an nan fredi a, fredi fin kokobe yo, yo gen rèv, yo konn kote kòd lonbrik yo te plante. Yo vle tounen lakay yo. Nou menm fò nou ba yo ankourajman. Nou gon sèl bagay n ap fè pou Arab la avèk dyaspora ki sipòte kanal la. Nou gon grenn bagay. Yo di Ti Jan se ou te konn bay zam, al jwenn Ti Jan avèk manchèt ou. Yo di Ti Jak se li te konn bay zam nan katye popilè, ap teworize popilasyon an, achte manchèt ou file l debò. Al lakay Ti Jan, al lakay Ti Jak. Al lakay Ti Jàn, se yo te konn bay zam. Jodi a, nou p ap preche vyolans. Men nou te fè yon 1803, nou ka fè yon 2023, nou ka fè yon premye janvye 2024, k ap fè 220 tan depi nou te gen libète nou, depi nou te gen endepandans nou. Yo retire chenn sa nan pye w, yo mete l nan tèt ou. Kiyès ki fè l? Ti gwoup oligat yo, ti gwoup politisyen tradisyonèl yo. Se yo k fè l. Jodi a la, tout gen foli vin sou kanal. Se kanal la k pou ba yo viziblite. Yo vini, men yo pa pou kanal la vrèman vre. M ap mande jenès la, rete koyeran. M ap mande dyaspora ayisyèn nan, rejwenn komite BSAP yo. M te dwe wè kay BSAP yo gentan fèt la deja wi. Si kanal sa gen malè fini, li inogire, nou pa fè lojman pou nèg BSAP yo, se lave men siye atè. Paske yo ka vin nan yon bon sware, yo anpwazonnen dlo a ba nou. Yo ka vin nan yon bon sware. Bon, beny de san poko janm epanye non sou kanal la. Pi gwo mal nou fè dominiken. M ap di Abinadèl mèsi paske w te chwazi fèmen fwontyè w. Lè w fèmen fwontyè a, se zam ou di k pap ka antre ann Ayiti ankò. Lè w fèmen fwontyè a, se ensekirite a. M gen entansyon lè Abinadèl fèmen fwontyè a, kantite minisyon ki t ap sikile sou teritwa pa genyen l ankò. Jodi a Abinadèl ou pa fè nou mal. M ap toujou di w sa mèsi. Mèsi paske w te fèmen fwontyè a. Si w pa t fèmen fwontyè w, nou te ka pran nan presyon, nou pa t genyen kanal sa a. Jodi a m di dyaspora ayisyèn nan mèsi. Kèlkeswa w te bay yon dola, 2 dola, kontinye bay avèk komite kanal la. Madam Wideline, mete chapo ba pou ou. Komite kanal la mete chapo ba pou nou. Lè m gade madam Wideline, madam Wideline, nasyon ayisyèn nan. Gon rekonpans anvè ou menm. Paske jodi a, kòm pòt pawòl, ou pote mesaj la. Mesaj ke pèp la ap ret tann nan, ou pote l vrèman vre. Jodi a, m ap mande menm moun k ap sipòte kanal la, sipòte nèg BSAP yo pou mwen pou yo gon lojman. Mèsi. Pou n delibere espri nou, pou n delibere tèt nou. Paske kanal sa a, li dwe pote yon liberasyon pou peyi a. Kanal sa a dwe pote yon lòt revolisyon anndan peyi a. Jodi a, tout asasen, tout oligak nou wè k ap vin la, yo pote 10 goud pran l nan men l. Yo pote 20 goud pran l. Paske jodi a, se la yo bezwen viziblite. Arab la te mèt pa pote yon dola, men Arab la travay l ap fè a, nou konnen ke travay la, se travay kanal la l ye. Se travay popilasyon an l ye. Jodi a, se pa lajan non, se mesaj ke Arab la ap pote. Jodi a, m gen yon moun la ke nou konnen ke nou pa ka pa bat bwavo pou yo. Se nèg BSAP yo m ap di ankò. Jodi a, pa t gen polisye, pa t gen lame. M panse lame se yo ki te dwe la akonpanye avèk nèg BSAP yo. Yo pa mete pye. Men m t ap kriminen yo tou, paske w konnen se yon chèf gang ki nan tèt peyi a, ki se Ariel Henry. Chèf gang sa a, se sa l vle l fè. Men jodi a, kiyès ki te bay Ariel manda? Yon chèf gang nan tèt peyi a. Men m tande yo di 7 fevriye pou l ale. Èske l te gen yon manda? Se nou k pou pran desten nou an men, achte bout manchèt nou, afwonte asasen yo, paske kanal la di libète ou lanmò. M panse kanal sa a, li pa gen lòt non li te ka pote. Libète ou lanmò. Paske jodi a, aprè san Jovenel ki fin koule pou kanal la, fò n pran yon lòt libète ankò. Aprè san Jovenel Moïse ki fin gaspiye poutèt kanal la, Ke n konnen tout ti gwoup oligak, politisyen tradisyonèl pa t janm dakò rèv sa. Men pèp la pran desten l an men. M di bravo avèk pèp la. Arab, Arab, Arab. Alò, se pa premye fwa ou fè vizit sou kanal la. Ki lekti ou fè donk de travay la? Kòman ou wè l? Jodi a, m pa vle se moun k ap vin di m men sa k ap fèt. M pa vle moun k ap vin di m. Lè m ap gade imaj yo, m wè se trè, travay la avanse ase byen. Epi. Sa misye, oh, sa k pase misye la?